Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a e ki se 5 sinyal ki kapab fè ke w konnen si yon fi renmen w, si yon fi vrèman, reyèlman damou. 5 sinyal. Mesye, ou toujou ap poze tèt ou kesyon sa, èske sa pa janm pase nan tèt ou pou di konsa, èske demwazèl sa renmen m vrèman? Èske demwazèl sa vrèman li damou m? Paske medam yo konn moutre sa anpil, ke li renmen w. Kounye a ou menm ou pral poze tèt ou kesyon, èske vrèman, si sa konn pase nan tèt ou, epi ou konnen, èske vrèman demwazèl sa konn renmen m? Ebyen, nan videyo sa, si w gade videyo sa, si w wè ou fin gade videyo sa, ou pa jwenn yon grenn nan sinyal ke mwen bay yo, ou pa wè yo bò kote demwazèl sa ke w ap poze tèt ou kesyon, èske vrèman ke li renmen w la, ebyen ou pran nan vit. Anhan! Ou pran nan vit. Men avan m rive pi lwen pou ou, m ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la. Si w poko fè sa, fè sa. Si w fèk ap pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl la epi bay videyo a yon jèm si w te renmen l. E m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E mèsi avèk chak grenn moun ki pataje videyo m yo. E mèsi avèk chak grenn moun ki bay videyo m yon like. Mèsi. Paske san nou menm, chanèl la pap ka grandi. Mwen di nou mèsi. Ok. Lè yon fi damou yon gason, li toujou ap flirte ansanm avèk li, li toujou ap mache ansanm avèk li, li pa wont pou l afiche l ansanm avèk nèg sa, anhan, li pap wont. L ap mache ansanm avè l tout kote e l ap santi ke li fyè de moun sa. Sa pa deranje l pou rele l nan telefòn pou fè inè de tan, dezè de tan, 30 minit, 45 minit ap pale ansanm avè l. Sa p ap deranje l. E li toujou vle kole ansanm avè w, li toujou ap souri, ke ou menm tou w ap rann ou kont ke fi sa renmen. Lè yon fi damou yon gason, li aksepte bagay ke oken lòt fi ki nan eta, ki nan yon bon eta nòmal p ap aksepte nan men w. Li aksepte tout bagay nan men w. Li toujou vle pou bò kote l. E sa gen yon non ki trè senp an kimik a ki se la oxytocine, ki senp ki se la drogue de l'amour. La drogue de l'amour. Drogue de l'amour. Premyèman. Premyèman, le sens de l'humour. Yon fi ki renmen yon nèg tout bon, li toujou ap souri. Lè w la li toujou ap souri, kè li toujou kontan. E yon fi ou wè ki toujou ap souri lè l wè nèg ke li renmen an, li pa ka disimile l, sa se youn nan meyè siy ki pwouve ke fi sa vrèman li renmen w. Lè y ap pale, li toujou ap souri kòmsi lè y ap pale de nèg sa devan l, li pa ka disimile ke li renmen nèg la, li pa ka disimile reyaksyon l lè y ap pale de nèg sa oubyen lè l wè nèg sa li toujou nève, li toujou kòmsi li toujou ap swe san ke li pa nan chalè, sa se youn nan yon siy ke fi sa vrèman ke li renmen w. Dezyèmman, yon fi ki renmen yon nèg tout bon, li toujou vle bò kote l. Yon fi ki damou tout bon li ta renmen pou l pataje plis tan, meyè tan posib ansanm avèk moun ke li ta renmen, avèk moun ke li renmen an, li ta renmen bò kote l. Li toujou vle pou l pase plis de tan avèk moun sa. Li toujou santi l ere lè l ansanm avèk moun sa. Li toujou santi ke kè li kontan. E li toujou ap pote atansyon avèk tout sa ke ou di. Epi li toujou patisipe nan tout sa ke ou ap fè. Yon fi ki renmen w tout bon. Twazyèmman, li toujou anchante ke lè w ap touche l. Yon fi ki damou tout bon, li kontan lè w bò kote l, li toujou renmen lè w ap touche l, lè w ap manyen l. E yon fi ki renmen tout bon, w ap wè sa nan jès li, li toujou ap manyen ti cheve w, toujou ap grate ti men w, manyen dèyè zòrèy ou, li toujou ap fè jès womantik ansanm avè w, ke sa pa, li pa ka anpeche l fè sa. Menm lè ke li pa ta vle fè l, li pa fè l pa kòmsi li fè eksprè ke li fè l. Li fè l ke san rann kont. Lè w bò kote l, sa pa anpeche ke li toujou ap bo w, li toujou ap anbrase w, toujou ap touche w, toujou ap manyen w. Kòmsi li pa ka anpeche l fè sa paske li santi l kontan lè l bò kote w. Li santi ke li erez lè l bò kote w. Li santi ke li nan po l, li santi ke li byen lè l bò kote w. Yon fi ki renmen yon nèg tout bon. Katriyèmman, yon fi ki renmen yon nèg tout bon, li pa gen pwoblèm pou l ap chat ansanm avè l chak jou, chak tan, chak segonn. Li p ap janm bouke paske li santi ke mesaj yo fè l byen. E li toujou ap souri. Chak grenn mesaj ou voye ba li, ou ka wè l ap fè w repons li fè w. Li souri. Lè w poze l kesyon, sa w gen w ap ri konsa, se chita bò kote moun. Yo ka panse li. Men se pa vre. Se. se damou ke li damou. Senkyèmman, kisa ki pi enpòtan, yon fi ki renmen yon nèg tout bon, li toujou ap di l ke li renmen l. Li toujou ap pale, li di l, ou konnen yon bagay, m renmen w. Ou konnen m renmen w anpil. Pa janm bliye ke m renmen w tande. Paske fò w raple, li toujou ap raple w ke li renmen w anpil. Yon fi ki renmen yon nèg, ou ka fin pale ansanm avè l la, ou ka pale avè l nan telefòn, epi li rele w back, epi apèl la koupe oubyen ou fin pale li di w babay, men li te bliye pou l te di w je t'aime, epi li rele w, li di w, ou konnen m renmen w anpil, m rele w se pou m ka di w m renmen w anpil, paske m te bliye di w sa. Oubyen li ka ansanm avè w, chak segond l ap di w ke li renmen w. Yon fi ki renmen yon nèg ap toujou fè ke nèg li renmen anpil la konnen ke li renmen l anpil. Toujou raple l ke li renmen l. Li p ap janm sispann di l li renmen l. Menm lè nèg la konn sa, men sa p ap anpeche ke li menm li fè, li raple l, di nèg lan ke li renmen l. Ebyen, se te 5 sinyal sa yo mesye ke mwen te pote pou nou sou chanèl sa. Si w pa janm jwenn yon grenn nan siyal sa, oh oh, ou pran nan kouri! Ou pran nan kouri! Si youn nan siyal sa ou pa janm jwenn youn, ou pran nan kouri. Chache moun ki renmen w lan, ok? Se te sa mwen te pote pou nou sou chanèl sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Si w te renmen videyo a, ba li yon jèm. Epi, kite yon kòmantè pou mwen. Ciao!